Glwa a Jezi. Mwen kriye shalom sou lavi chak moun. Kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa lè w ap tande priyè la. Non mwen se Frè Mackendy Daméus, akonpanye avèk Frè Clinton. Nou salye ou nan non Jezikri ki toupwisan, ki la depi lontan e ak pou toutan. Se yon plezi pou nou lòske Leseyè li fè nou gras, nou ankò la, nou ankò egziste. E jiskaprezan toujou nou gen souf de vi, n ap loure Lesenyè. Loure Lesenyè paske Bondye mande pou nou adore li an espri e an verite. Li di an Galat chapit 5 vèsè 25, e si nous vivons par l'Esprit, marchons aussi selon l'Esprit. Bondye libere nou, se pou nou kapab ba li glwa. Bondye sove nou osi, se pou nou kapab ba li glwa li menm sèl. Li merite. Bondye chita nan mitan louwanj, l ap resevwa lonè. E se sa zanj yo ap kriye, Sen, sen, sen à l'Éternel des armées. Seigneur, tu es digne de recevoir la gloire, l'honneur et la puissance. Se sèl Bondye ki merite glwa, se sèl Bondye ki merite adorasyon. Donk, Bondye envesti ase pou nou kapab ba li glwa. E se sa k fè nou prale apwoche devan Bondye nan lè sa. Nou prale e lamante e pale avèk Bondye pa lapriyè. Paske Jezikri di, L'Esprit du Seigneur est sur moi, il m'a oint, il m'a envoyé pour proclamer aux captifs la liberté. E se Jezikri ki libere nou anba peche, se Jezikri ki libere nou anba Satan. Jezikri ap lapriyè an Jan chapit 17, li di, m pa mande w pou retire yo nan lemonn, men pwoteje yo e anba Satan. Donk, se yon ènmi ki dechennen, se yon ènmi, li di nan 1 Pyè chapit 5 vèsè 8, li di, kenbe tèt nou an plas, rete sou prigad nou, paske dyab la, lènmi nou an, l ap veye nou tankou yon lyon ki move, e l ap chèche moun pou l devore. Donk, se lapriyè ki kapab e sove nou anba Satan. Nan Women chapit 8, vèsè premye, li di, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Donk, aktive ou, prepare ou pou nou kapab apwoche devan Lesenyè Jezikri. Louvri kè w pou Bondye kapab touche ou. Louvri kè w pou Bondye kapab rann ou maleyab nan prezans li, kote w ye a, dans le nom de Jésus-Christ. Dieu Alpha, l'Oméga, commencement et la fin. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Père Saint, nous humblement prosternés devant le trône, devant majesté w nan lè sa a. Ou se Bondye fidèl. Wi, ou fidèl, nou kwè nan fidelite w, Senyè. An pwomès ou yo sou lavi nou p ap janm epwize. Menm jan sèvitè an di, avec Dieu nous ferons des exploits. Avèk ou, Seyè Dye, nou pa gen dwa janm echwe. E se pou sa, Seyè Dye, nan lè sa a, nou apwoche devan twòn ou. Men nou, Seyè Dye, apwoche paske nou lib pa rapò avèk san Jezikri ki te koule sou le bwa di Kalvè. Nou lib pa rapò avèk Jezikri ki te grave mòn Gòlgota pou nou. ki te pote yon kwa sou do l. Amèn. Tout chaj ki twò lou pou nou yo, se Jezikri ki pote yo. Se sa k fè li di nan Matye chapitre 11, vèsè 28, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués. Amen. Je vous donnerai du repos. E se sèl Jezikri ki bay repo. Amèn. Sèl Jezikri ki bay lavi, se Dye. Amèn, wi. Sèvitè a di nan Women chapitre 8, vèsè premye, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Amèn. Aswè a, Pè de glwa, pa gen kondanasyon pou nou paske ou te mouri sou le bwa di kalvè pou ban nou lavi, se Dye. E se sa k fè nan plas lanmò, se lavi ou bay. Amèn. Nan plas chagren, se kè kontan, se souri, se jwa. Amèn, wi. Nan plas lanmò, ou bay lavi, se Dye. Nan plas maladi, ou bay lasante. Amèn, wi. E se pou sa, Pè de glwa, nou vrèman kontan. Amèn. Nan lè sa, Pè de glwa, pou nou kapab parèt devan twòn ou. Nou vrèman kontan, se Dye, nan lè sa, se fidèl nou an, pou nou kapab, amèn, wi, kontanple grandè ou, Pè de glwa. Bagay ke ou fè nan lavi nou, se son de bagay ekstraòdinè, enkonparab. E sa k fè, se Dye, nou pa kapab rete bouch fème pou nou pa ba w glwa. Nou pa kapab rete de men nou, amèn, pou nou pa balanse yo anlè. Paske Bondye fidèl, lè n gade nan tout pati nan kò nou, nou ankò egziste. Amèn, wi. Gen moun ki pa kapab jwi, amèn, privilèj sa, Pè de glwa. Gen moun, malgre l ap viv, se Dye, gon ponyèt li k antere deja, gon pye l k antere deja, Pè de glwa, amèn, wi. Men nou menm, se Dye, ou fè n gras. Nou, amèn, vivan, avèk tout pati ki nan kò nou. Sa k fè, Pè de glwa, amèn, wi. Nou kontan, Bondye, pou nou apwoche devan w nan lè sa. Pè de glwa, paske w ban nou libète, ou sove nou, ou sove nou anba kondanasyon ke n te ye. Kounye a, nou deklare ak bouch nou, nou pa kondane ankò. Ayè n te kapab kondane paske n te lwen Bondye, men pliske pa amou Jezikri nou apwoche, amèn. Se Jezikri ki mennen nou bay Bondye ankò, paske depi dan le jaden d'Eden, Amèn wi, aprè la dezobeyisans oubyen le peche, nou te ale lwen Bondye, nou te pèdi kominyon, amèn, nou te gen ak Bondye, nou te pèdi kominikasyon nou te gen ak Bondye, men Jezikri, amèn, dan son amou, li vini pran nou ankò, li rachte nou, e se sa k fè, amèn wi, nou kapab kriye, amèn, Ebenezè, Ebenezè, Jiskisi Letènèl nous a secouru, paske Bondye fè n gras, amèn, Bondye retounen avèk nou ankò, nou pa dign pou n te kapab parèt devan Bondye, menm pou n te site non Bondye, amèn, men Jezikri vini, amèn, li fèt nan pak bèt pou l te kapab pran nou menm ki te imilye, sa k fè m pral konprann David ki di, De la poussière, il retire les pauvres, du fumier, il relève les indigents. Amèn wi, kote nou te byen imilye, se Bondye ki t al pran nou. Nou pa t gen pri, nou pa t gen non. Amèn wi, nou pa t gen ran sosyal, men Jezikri vin avèk nou. Amèn, li mete nou pami les grands. Amèn, et les grands de son peuple. Sa k fè se Bondye. Amèn wi, nan lè sa nou rann glwa a ou menm sèl ou merite. Nou ba w louwanj, Pè de glwa. Amèn wi. Pa rapò avèk nou pa anba kondanasyon ankò, Syè Dye. Kounye a menm deklare, amèn, libète sou lavi nou. Amèn wi. Libète o non de Jezikri. Amèn. Sou lavi chak pitit ou. Amèn. Nan lè sa a, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn wi. Mwen deklare libète kounye a menm. Kèlkeswa kòd ki te mare, se pou yo kase. Amèn. Mwen deklare e pwoklame libète. Menm jan Jezi te di li, Lespri di Senyè è sur moi. Pandan Lespri Bondye li anlèv. Amèn. Mwen pwoklame la libète. Mwen deklare libète dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn. Tout kòd ki te mare, se pou yo kase dans le nom de Jésus-Christ. Tout chenn ki te anchene, se pou yo pete. Tout pòt ki te fèmen, se pou yo ouvri dans le nom de Jésus-Christ. Amèn. Tout. Kòd ènmi an te mare, m deklare se pou yo kase dans le nom de Jésus-Christ. Tout vye pòt rasyal ki te fèmen, mwen deklare se pou yo ouvri. Tout vye boutèy ki te plante tèt anba, mwen deklare se pou yo kraze dans le nom de Jésus-Christ. Paske Jezikri bay libète. Amèn. Tout bouji ki te limen, mwen deklare se pou yo etenn kounye a menm dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tout degre mistik ki te fèt, amèn, mwen deklare, amèn, yo san zefè, amèn, yo anatèm paske Jezikri, amèn, wi, nan tanp lan, Jezikri nan kay la, Jezi nan lavi nou, amèn, nou pa anba kondanasyon ankò, paske, amèn, nou sonje, pandan Jezikri resisite nan lanmò, amèn, wi, pandan Jezikri, amèn, li trepase sou lakwa, pandan Jezikri trepase, amèn, li te di disip yo, amèn, wi, mwen gen pou m mouri, amèn, m ap resisite apre 3 jou. Pandan Jezikri sou mòn Gòlgota, amèn, wi, li trepase, amèn, li desann dwat nan sejou dè mò, lè l rive anba, amèn, wi, li pral repete nan Sòm 24, li di, Portes, élevez-vous les tours, élevez les portes éternelles, et que le roi de gloire fasse son entrée, amèn, wi, pòt la pete, amèn, wi, dyab la kanpe pou l di, amèn, qui est donc ce roi de gloire? Letènèl kanpe pou li di, amèn, wi, se Bondye ki fò e pwisan, vaillant dans les combats, amèn, wi, Bondye ki pa janm pèdi batay, amèn, wi, ènmi an di ak bouch li, voilà le roi de gloire, pòt la louvri, Letènèl antre, amèn, wi, Jezi antre, pandan Jezi antre, amèn, wi, li pran kle lanmò, li di, amèn, wi, je tiens les clés de la mort, amèn, wi. Gloire à Dieu, Seigneur, amèn. Jezikri di, ata lanmò pa gen pouvwa sou legliz lan. Kounye a menm, amèn, wi. Lanmò pa gen pouvwa sou lavi kretyen yo, sou lavi sèvant, sèvitè yo. Lanmò pa gen pouvwa, maladi pa gen pouvwa. E twazyèm pawòl Jezi di, ô mort, où est ta victoire, où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé dans le nom de Jésus-Christ. Menm jan Senyè a deklare, amèn, nan Ebre chapit premye vèsè 7, amèn, wi, l ap pale avèk zanj yo, li di, m ap fè zanj yo tounen van, m ap fè sèvant, sèvitè m yo tounen flam dife. E kounye a, Pè de glwa, amèn, wi, se pou nou transfòme an flam dife, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, amèn, wi. Men 4 12, li di pawòl la gen lavi, li gen pouvwa, li pi file pase yon epe de bò, lè l antre anndan moun, li jwenn kote zo avèk, amèn, avèk venn kontre, li di kote mwèl ak san fon sèl, kote lespri ak nanm fon sèl, amèn. E se pawòl la tou ki jije tout santiman k nan kè moun. E se konsa, Pè de glwa, amèn, nou deklare, amèn, wi, tout moun ki t anba kondanasyon, amèn, nou pwoklame e reklame libète pou yo, nan non Jezi e avèk Jezi, libète kounye a menm, paske se ou k bay libète, Pè de glwa, amèn, wi, kounye a menm, Syè Dye va touche kè yo, touche nanm yo, touche lespri yo, paske w se Bondye fidèl. Lè w pale, Pè de glwa, letènite anvayi. Lè w pale, o Dye, latè tranble. Et que ton nom soit béni, Pè de glwa, paske w se Bondye, amèn, wi, le Dieu immanent, le Dieu transcendant, le réparateur des brèches, le Dieu des affligés, amèn, wi, le bourdon du pèlerin, le rocher des siècles, amèn, wi, toi qui métamorphoses les gens, amèn, wi, dans le nom de Jésus-Christ, toi qui marches au milieu de sept chandeliers d'or, amèn, wi, le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis, amèn, c'est Jésus-Christ, le Jésus de la Bible, le Jésus de la vérité, amèn, amèn, wi, kounye a menm, Senyè, kèlkeswa kote pawòl ou a rive, nou deklare libète, kèlkeswa kè, amèn, wi, k ap resevwa laglwa, amèn, wi, k ap resevwa la présence de Dieu, ke nou deklare libète. Amèn, dans le nom de Jésus-Christ, paske w se Bondye fidèl, lè w pale, o Dye, pa gen moun ki ka kanpe devan w, ni nan syèl la, ni sou tè a, paske se ou k ap domine, se ou k ap renye depi lontan e ak pou tout tan. Amèn, wi, non beni, non glorifye, paske w se Bondye. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Wi, Senyè, w fidèl. N ap toujou kwè nan fidelite w, paske Bondye, ou toupwisan. Wi, ou toupwisan. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Qu'il en soit ainsi. Tout sa ou te fè avan, ka fè yo jodi a.